Jodi a mwen pote yon bèl mizik sou albòm Enposib la, ki titre Bòkò. Nou konnen Enposib se yon gwo djaz, li soti yon bèl albòm la, tout mizik yo ap mache, epi se yon gwo djaz ki toujou soti bèl albòm, ok. E gen youn nan mizik yo jodi a la m te deside jwe, e pou debitan yo, moun ki kap debite nan pyano yo, e m ap jwe mizik la, epi m ap mete tout nòt yo disponib pou moun ki pral gade yo, pou yo ka jwe mizik la trè fasil. Ok. Se yon mizik ki jwe sou 3 grenn akò sèlman. Ok. 3 akò nou pral fè pase nan mizik la. Premye akò a, se sòl dyèz minè. Ok, sòl dyèz minè la, se sa. Ok, m ap chanje son an pou m ka jwenn yon lòt tonalite. Ok, m ap repeze sòl dyèz minè ankò, ou pral wè yon lòt son ki sòti. Wè? Sòl dyèz minè. Dezyèm nòt la, se fa dyèz majè. Fa dyèz majè. Ou konnen? Ok. Twazyèm nòt la, se mi majè. Mi majè la, se 3 grenn nòt. Ok. Aprè, m ap bay plis detay nan mizik la. Ok. Ann ale avè m. Nou pral kòmanse chante a paske m pa konn mizik la twò byen. So, m ap debite kanmenm. Ok. E se vre w t ap ban m manti, sa vle di w pa t janm renmen m vre. Ou fè tout vi w ap maltrete m, sa pa gade w si m ap soufri. Menm si w nan kè m, pa vle w rete, ou konn doulè m, ou p ap chanje jan sa ou fè. M anvi lage cha, men m la pi rèd. Lanmou ankò, lanmou pi fò, sa ou fè. M anvi lage cha, men m la pi rèd. E se vre w t ap ban m manti, sa vle di w pa t janm renmen m vre. Ou fè tout vi w ap maltrete m, sa pa gade w si m ap soufri. Menm si w nan kè m, pa vle w rete, ou konn doulè m, ou p ap chanje jan sa ou fè. M anvi lage cha, men m la pi rèd. Damou ankò, pou pi fò sa ou fè. M anvi lage cha, men m la pi rèd. Ok. Se sa sèlman. Sa se pou akonpayman mizik Enposib la ki titre Bòkò. Kounye a nou pral pati pou solo mizik la. Ok? N ap chanje son an. Ok? Premye solo, premye pati solo mizik la, se trè fasil toujou, wè. Ok. Sa se solo mizik la. N ap fè l konplètman. Bòkò, apre sa l di, bòkò vin sove mwen. Apre sa, wè, apre ti solo sa, bòkò vin sove mwen. Nanm mwen prèske koupe. Di yon mo pou mwen souple. Mwen si ma chape. Mwen viv ankò. Lanmou pi fò. Mwen vi lage cha. Men m la pi rèd. E se vre w t ap ban m manti. Sa vle di w pa t janm renmen m vre. Ou fè tout vi w ap maltrete m. Sa pa rete m si w ap soufri. Menm si w nan kè m, pa vle w rete. Ou konn doulè m. Ou p ap chanje jan sa ou fè. M anvi lage cha. Men m la pi rèd. Ok. So, kounye a la, mwen pral fè akò yo pi lan pou nou ka wè yo. Ok? Se sa m pral fè la. Se fasil a jwe. Se pa. pa difisil ditou, ditou, ditou. Se jis n ap bezwen gade epi n ap jwe trè, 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 trè fasil. Ban m avanse m pi pre kamera a. Ok. So, premye akò a, m te di l deja, se sòl. Premye akò a, m te di l deja, se sòl dyèz minè. Ok? Se sòl dyèz minè. Men ni. Sòl dyèz minè. Nou konnen, lè yo di nou sòl, sòl, nou deja wè sòl, si, re. Lè yo di nou sòl, nou gentan wè 3 nòt ki pase ladan l. Ok, nou gentan wè, lè yo di nou sòl, nou wè sòl, si, re. Men, sa se kòm se sòl dyèz minè m ap jwe, m oblije peze sòl dyèz, si, re dyèz, sòl dyèz, si, re dyèz. Ok? Dezyèm akò a, ki se fa dyèz majè, fa dyèz majè a se toule 3 grenn nòt yo se nòt nwa yo. Ok? Se nòt ki dyeze yo, nòt nwa yo. Lè yo di nou fa, nou gentan wè fa la do. Piske se fa dyèz majè, m peze fa dyèz, fa la do, m peze la dyèz, epi m peze do dyèz. Wè, se 3 grenn nòt la. Fa, la, do. Fa dyèz, la dyèz, do dyèz. Ok. Twazyèm nòt la ki se mi majè, li gen yon grenn nòt dyeze ladan l. Lè yo di nou mi, lè yo di nou mi, wè, m ap peze grenn nòt sa, mi, sòl, si. Ok. Depi yo di nou mi, nou gentan wè 3 nòt ki pase ladan l, se mi, sòl, si. Piske se, yo di mwen se mi majè, men sa m fè, m peze grenn nòt mi sa, se nòt blanch sa, epi m peze grenn sa, ki se sòl dyèz la, apre sa m peze si. Wè? Mi, sòl, si. Ok, se 3 grenn nòt sa sèlman, lè yo di nou mi, sòl, si. 3 akò mwen di w la yo, m pral refè yo ankò. Premye akò a se sòl dyèz minè. Men ni. Dezyèm akò a ki se fa dyèz majè. Twazyèm akò a ki se mi majè. Ok. La, nou gentan ka jwe mizik la. Nou gen nòt yo, nou gen solo, sa vle di mizik la klè devan nou. Ok? Mizik la klè devan nou. Ok, èske m bezwen detaye solo a ba nou? Ok. Solo a, pou m detaye solo a ba nou, premye kòmansman solo a, li kòmanse sou grenn bouton nwa sa nou wè la, ki se la dyèz. Gen moun ki rele l si bemòl. Si w pa vle di la dyèz, ou ka di si bemòl. Wè, premye solo a fèt, premye etap la kòmanse sou li, sou grenn sa. Wè, apre sa ou vin la. Ou peze si, apre sa ou peze sòl dyèz, ou peze sòl dyèz, apre sa ou peze fa dyèz, apre sa ou peze mi, ou peze re dyèz, ou peze do dyèz, apre sa ou peze si. Se premye pati solo a. Dezyèm pati solo a li menm, ou tounen la ankò, ou peze la dyèz, ou peze si, ou peze sòl dyèz, ou peze fa, fa dyèz, epi ou peze mi, ou peze grenn nòt sa ki se re dyèz, apre sa ou vin, ou pa peze sa ankò non, ou vin jis la, ou vin nan si, ou peze si a la. Wè, si m vin repran l pou nou, apre sa, ti dènye ti pati solo a, pou fè a, ou peze do dyèz, ou peze fa dyèz, ou peze mi, ou peze do, apre sa ou tounen nan si ankò. Se trè fasil. Se pa konplike. Se yon mizik ki trè fasil li ye. Wè ki son, sa son lòt son m mete ki fè li ba nou son sa. M ap chanje l, nou pral wè kòman l ap soti swa. Ok? Wè? Ti son nou wè ki lòt ti son nou wè ki soti pa anba se yon lòt touch dwèt mwen tonbe sou li ok se pa grav se la ou vini wap fin fè sa ou vin la ou fè sa ou fè sa epi ou vin la sa vle di dènye ti pati solo a ou fè la dyèz pase ou fè fa dyèz pase ou fè mi ou fè do ou fè si ok. M pa vle jwe l twò twò konplike pou moun ki paske se pou debitan mwen fè l. M pa vle fè l twò konplike. Moun nan ka debite nan sa, apre sa li agrandi l, apre sa ou ka fè touch, ou ka fè l pli rapid, ou ka chwazi fè l sou lòt lòt touch pou plis lè sa lè ou kòmanse dwate trè byen, lè sa wap dwèt ou ap plis lejè, wap fè lòt bagay. Ou ka fè sa w vle. Ou ka fè sa w vle nan yon mizik. Depi w ap entèprete yon mizik ou ka fè nenpòt sa w vle ladan l. Depi son an sòti. Ok? Tankou lè nou fin travay mizik la, m pa bezwen al baze sou sa mwen fè sèlman yo. Nou ka agrandi konesans nou tou nan bagay yo. Ok? So, se sa m te pote pou nou jodi a. E enjoy. Al gade videyo a, konsa n ap ka jwe mizik la. Ok, l ap disponib sou chanèl YouTube. Sou chanèl YouTube mwen an ki se République nan Show, ki gen plizyè videyo deja sou li. E m te lage yon premye videyo ki se te, si m raple m ki mizik li te ye. E m pa sonje ki mizik li te ye non, ki mizik li te ye. Ok, apre sa m gen pou m lage yon mizik Nickenson Prud'homme. E lè apre videyo sa, m ap kite videyo sa fè yon ti tan sou videyo, sou YouTube la. Apre sa m ap lage yon mizik e Nickenson Prud'homme te fè yon lòt bèl mizik ankò. M p ap di ki non l, epi lè mwen fè l, lè m ap fè l m a di ki non. Ok, m pral travay li, lè m fè l m ap di ki mizik l ap ye. Ok? Enjoy, à la prochaine. Se te sa m te pote jodi a pou nou, ok? Enjoy nou, enjoy, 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 enjoy.